Don't be acting like you everything. Pou w ap di nèg la sa pou l fè a vi l. Ou si l di l sa Ayisyen, w ap fè entèvyou avè l. Kit ou fè entèvyou avè l, kit ou pa fè entèvyou avè l, il resterait toujours Dibango. Dayè li pa t bezwen entèvyou la pou l te Dibango. Li pa t bezwen pèmisyon w pou l te Dibango. Li pa pitit ou, li pa kouzen w, li pa tonton. Just do what you gotta do. Se sa fè mwen menm ou wè sou Facebook la la, gen moun ki ka di m sanwont. Non, m adopte yon teknik tou kòm blan lè l ap fè biznis. Kòman blan an fè lè l ap fè biznis? Li pa nan santiman. Li pa nan ògèy. Men nou menm Ayisyen, n ap fè biznis, n ap foure dyòl nou nan biznis moun. Kiyès ou ye pou w ap di nèg la fò l aji pou l di l sa Ayisyen, w ap ba l entèvyou. Kit ou ba l entèvyou, l ap toujou ret Dibango. Kit ou, dayè l gen view pase nou tout. Dibango gen view pase ni ou menm, ni tout moun. Ou mèt moulen yo, remoulen yo, paske odas li a rive sou Ayisyen. You need to understand that. Kominote w la, si w pa odasye, ou p ap ka viv ladan l. Ou konprann? Yes, of course, anpil nan nou pè bay Dibango entèvyou paske Dibango pale franse, patisipe pase l yo vyèj nan tèt li, patisipe pase l yo enpòtan, and then, gen anpil nan nou tou, nou pa pale franse, se dyòl nou n ap fè, fè dyòl gouyad, epi bay moun enpresyon ke nou pale franse, epi men kòman kaka voye. Se sa pou nou di m nan kominote, paske nou tout sou blòf. Pandan w ap eksplike Dibango men sa pou l ta fè lavi l, nou tout sou blòf. Konbyen nan nou k t al lekòl pou nou fè sa n ap fè jodi a la? None of you. Ou just vin la, gen miksè, gen bagay, gen sesi, ou kòdone 4 memwa, ou fè kaka, epi bob, ou frape l nan kominote a. And then patnè k rele Joseph la gen plis ke konbyen tan l ap travay avè w. Dayè l te gen aksè sou paj ou a pou l poste 10, pou l fè bagay. Lè l ap fè foto nou, paske gen kèk bagay fò w eseye konprann ou pa ka fè l pou kò w. Ou pa ka pandan w ap filme, w ap bay entèvyou pou w ap fè foto pou kò w. Ke lè w vle l ou non, w ap bezwen. Kankou fransè a di, on a toujours besoin de plus petit que soi. W ap toujou bezwen yon lòt moun ki pou fè foto a pou ou, pou di, this is how you look like when you doing this interview. That's it. And se pwoblèm sa nou genyen. M ap di Dibango, yo pa hire w pou konseye. Nou te hire w at least pou te bay yon big up pou yon pwogram lendi a. So ou pa dakò, that's okay. Se medya w ye, you need to understand your value in this community. Pèsòn pa vin tcheke w paske yo bezwen kiss bonda w, non. Yo just tcheke w because we respect your energy. Guy Wewe, what can we do? What can we do, Guy Wewe? E mwen pwouve l pa A plis B. Gon pakèt moun ki reyisi la, yo pa t menm pase nan mikwo. Bon, yo pa menm konn si mikwo la egziste. Èske yo pa pase? And you need to understand that social media is just like a kitchen. You cook, I cook, he cook, he cook, we cook, he cook. Èske w konprann? Sa fè anpil nan nou lè m di nou, bay Dibango yon ti entèvyou, nou tout pè, paske nou konnen kote nou pral voye, Dibango ap di non, on ne dit pas ça comme ça. On dit tel bagay, tel. Menm jan l te fè Lewa. Yes, m konprann de sa part, c'est un petit peu arrogant. Sa vle di l ap fè gouyad. C'est un petit peu arrogant de l'avoir dit ça, de ne pas dire ça, de. Se awogan kanmenm. But you have to give him this guy time until li build himself nan lòt kominote. Pa di wi, w ap nye drapo, nou tout nou pa nye drapo. Bon, te Ayiti ou t al fè yon ti entèvyou kote ke rat pa kaka yo t ap kouri dèyè w la, bon, ou ka toujou manke mouri pou w vin Etazini. Ou pa nye drapo, Guy Wewe. Ou te bon Ayisyen, ou ta rete anba Alpha et Izo. We all doing fake. When you are Haitian, you on fake. That's it. Pa vin fè kaka la. Not just because enèji nèg la rive sou ou pou bagay. First thing first. E se si.